kisa m gen? M bezwen w mande m kisa m gen. Mande m kisa m gen. Moun ki la mande m kisa m gen. Paske m on ti jan tris. Jis mande m kisa m gen. M ap tann 100 moun mande m kisa m gen. M bezwen moun yo mande m kisa m gen. M ap tann 50 moun mande m kisa m gen. Egal, m espere ke m pa kriye. E m se yon nèg m pa gen pwoblèm pou m emosyon. Ou konprann? Ou mèt tann li, tann li. E, non, tann li. Di l rete tann li la. Alò, mande m kisa m gen. M ap tann kèk moun mande m kisa m gen. M konnen moun yo pral mande m talè. Ok. Ok, pou n kòmanse ekri. Ok. Mwen sonje lè m te Boston. M sonje lè m te Boston. Se, waw. Bagay yo te vrèman difisil pou mwen. Bagay yo te vrèman difisil pou mwen, m t ap mal viv. Epi m sonje ke te gen yon jèn mwen te konnen. Jèn sa a, misye te vin konvèti. Pandan misye vin konvèti, men li te gentan konn fè bagay ki mal. Konprann, fè bagay ki mal. Ou konn lè timoun nan grandi lòt bò, li fè bagay ki mal. Misye fè anpil bagay ki mal. Tankou bagay ou konnen, bagay move bagay Ozetazini. Anpi, misye, bagay yo pa t bon pou mwen Tanp Salèm. M konn al lakay misye, misye konn ban m manje nòmal. Men, misye te vin konvèti. Men malgre li te vin konvèti, men yo te, kanmenm yo te arive depòte l. M pa janm bliye, m konn al lakay misye, ap manje lakay misye, manje avè l. Alò, pafwa yon moun ka parèt nan zye yon moun, li pa bon pou yon moun. Nan zye yon moun ka parèt li pa bon. M konnen tout moun fè erè. Ou yon moun ki ka kriminèl pou moun, men pou ou menm li se, pou ou menm li, ou pa wè l konsa. Alò, m wè misye vin la, e m konnen misye te depòte. M espere m pa fè erè, but m pa kwè m ap fè erè. Jan m wè figi l la, se li menm. Se jis pou wè kijan lavi vire. E m pa nan pozisyon pou m jije misye, pou m pale mal avè l. M ap tann li vin la m ka tande l. M te konn al gade, misye gen yon ti komik li te renmen aletranje, n te konn gade l ansanm tout tan. M ap di w kiyès wi? Senmsenn. Misye renmen Senmsenn anpil. Misye konn ap gade Senmsenn. Jounen jodi a pou wè jèn sa li menm li depòte. E malgre li te gentan bay Jezi lavi l, but li vin depòte, li vin ann Ayiti, bagay yo vin yon ti jan bagay pou li. Se jis sa m toujou di moun, lavi tèlman presye. Pafwa nou pa konn kote lavi pral avèk nou. Pafwa ou konn wè moun nan, ou pa konnen. Chak moun gon desten diferan. Si Bondye ka fè m gras, li fè w gras, se pou n di Bondye mèsi. Paske m toujou tout, vle tout moun konnen. Mwen pa bon pase pyès moun. M pa janm leve tèt mwen pou m konnen ke m pi bon, m siperyè, m sesi, m sela, sa. Non, se gras Bondye fè m, se gras. E ou toujou wè lè m ap pale, m toujou di w yon sèl bagay. M toujou di w mwen kontan pou sa Bondye fè nan lavi m, paske mwen Bondye fè mwen sa m pa t espere. So m ap rele misye, m pale avèk li, sa m ka fè m ap fè. Men m pa gen pyès move entansyon, m pa bezwen konnen kisa l te fè, paske l te gentan konvèti, malgre sa yo te vin depòte l. Misye gen yon ti non ki rele Fefe. Li m kwè l se yon ti non ki rele Fefe. But misye renmen Senmsenm anpil. But misye avè nou la, li fè m mal. Paske ki moun mwen ye pou Bondye fè m gras? Ou konprann? Pou Bondye trase, ou konprann? E m sonje m te konn al lakay misye, se grangou m te konn grangou. Manman misye te konn bay misye manje. But lè sa l te vin konvèti, men kanmenm, te vin depòte. M ap rele misye pa non pou wè si l ap reponn. M ap rele l pa non pou wè si l ap reponn. Fefe! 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 Sa k ap fèt? Chita non. Bonjou bonswa NBS kòman nou ye mwen espere ke nou anfòm nan non Jezi ki gen tout pouvwa a depi ke nou wè video sa nou gintan wè de kisa ke nou pral pale nou wè ke gen yon zanmi ki te aproche kote Mackenson nan men se te bon jan zanmi Mackenson alepòk lè Mackenson te Boston lè Mackenson tap mal viv. Misye rele Fefe, se li menm dèfwa lè Mackenson grangou, Mackenson konn al manje lakay li, konn bay Mackenson manje. Koulye a misye vin rive nan epòk li t ap fè yon pakèt vye bagay lotbò a, yo vin arive depòte Fefe voye ann Ayiti. Men ta sanble bagay yo pa bon pou li koulye a, li te bezwen ti èd, li te arive vini kot Mackenson, men li pa janm konnen si se Mackenson, se Mackenson k ap raple li Kiyès li ye? Nou pral kite w swiv video a ke w va jwenn tout esplikasyon yo. Chak lè m ap vann e kòmsi ou konnen mwen gen 3 timoun sou kont mwen, mwen gen fò m voye kòb bay manman ti gason m nan Pòtoprens e fò m bay kòb. a lòt fi a. So, sa vle di chak lè kòb la vin nan men m, gen lè m oblije pataje l nan pataje l. Lè pou m al fè acha pou komès la pou m ka toujou jwenn kliyan, pou m ka toujou satisfè kliyan, m pa ka jwenn. Sa vle di gen plizyè kliyan k ap vin lakay mwen, k ap mande m sesi laba. E yon bèl avantaj m jwenn, gen moun ki di m te sipoze al nan lari, men kote a la mwen fèmen l la, la tout moun vin jwenn mwen, la tout moun vin achte. So, it's kòmsi m vrèman di, fò m te vin kote w pou m wè sa w te ka pa fè mwen, paske mwen menm, ou wè la, m te konn abitye ap antrene moun fè spò. M se yon monitè fè spò. M gen anpil e konesans nan spò nan tèt mwen la. M gen, pandan m ap fè spò a, m aprann bodybuilder. Pandan m aprann bodybuilder a, m aprann fè masaj, fizikoterapi. Si yon moun fè aksidan avèk yon machin oubyen yon moto, aprè w fin wè yon doktè, doktè ap voye w an terapi, men menm mwen ka travay avè w, w ap jwenn rezilta a garanti, men fòk gon. These people probably don't know you that you speak English. Bon, exactly, they doesn't know that I speak English well. I have a lot of way. I used to do English in ESFA, in Mibalè. I did 6 months. I'm looking for more too, but I did not find the chance. I write English good, I read it good, and I'm always willing to, if somebody made a mistake, I'm always willing to help a brother or sister correcting the word. Because I've been in Haiti for 17 years. And you've been deported Yes. for 17 years. I've been deported ever since 2000, September 11, 2006. So that made me like a lot of years. Yeah. And a lot of years. I have my first child is a son. My How old is he? He's like 13 years old right now. 13 years old right now. He was born in Haiti, right? Yeah, he was born in Haiti. Right now he's asking me for sneakers that's costing $900, and I can't even afford it to give it to him. Sometimes I gotta bother my own brothers who's in Miami and be like, yo, please look out for him, look out for him. And he's like telling me, damn, you gotta do yourself, because I got my own kids to look out for. And that really hurt me a lot. And sometimes it's like I can't do nothing. And I got two daughters that's 6 years old, they twin. Wow. They in Mibalè and they in school right now. They just now started to growing up, so they're not giving me the bill that my son is giving me. Yeah. So right now, at the age of 40, I am 40 years old. And No, oh, you just turned 40? Just turned 40. Today's like 26. Yeah, today is the 26th. So yesterday was 40 and 50 day. Today is 40 and 59 day. 40 and 59 days. I've been counting every day ever Every day. since I came to 40 years old. But I just, you know, I was just telling you, m t just ap di moun yo, e m te di yo sa. M te gentan di konsa ke, ok, ban m fon ti vire m ap di moun yo, m ap fon ti mete tèt ou isi, m ap di moun yo. Sèm, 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 sèm. Ok? E vire isi non. Di moun yo, yon bagay, lè m te, ou ka bliye, m te konn gade l ansanm avè w. Wi. M te konn gade l avè w anpil. Wi. Ki sa l te ye? Wi. Ok, ann di ki bagay, ki TV show prefere w lòt bò? Bon, ok. Mwen menm, my favorite TV show prefere san djòlè se Al Bundy. Ok. Al Bundy. Gen youn ou te konn gade, ou te konn rekòde l. M te konn rekòde. Sa m te konn rekòde a e te Fresh Prince. Apre Fresh Prince of Bel-Air, m te gen Family Matters. Family Ok, Family Matters. Non, m sonje gon lè nou konn rekòde Simpson. Yeah, Simpson. You used to love Simpson. That's my favorite. I told you that. But I just are we there yet? Are we there yet? He never stopped barking. I told you, man. I said no. Simpson was your favorite. Trust me. Yeah, Simpson was my favorite. Yeah, because I remember when we go to church on Sabbath. Yes. And then you still record it. Yes. And then you know, I come back. When you come back, we watch it together and we eat some food. So you see, it's like you see, you a friend of mine. I didn't even know. And Yeah, ou bliye m. I've been searching my whole life. Everybody telling me, yo, this man could help me. Yo di w m ka ede w? Wi. Tout moun di. Ou pa oubliye m? An verite, men menm pou, avèk sikonstans m pase an Ayiti, sa, with the things that I gone through, if my memories have a little problem. Ou mèt pale kreyòl, ou di konsa ke pou sa w pase an Ayiti. Pou sa m pase an Ayiti, si w wè, pou le moman, si m ka chon, m ka bliye w, se ou pou raple memwa m pase, ou konnen, akoz de gen de lè m ap strese. Avan yè sèlman m santi m leve, m di, wow, m santi m leve tankou yon boujwa, tankou m al dòmi razè, m leve gran nèg. E pandan se tan, m pa t menm konnen, se genlè se avè w m ta pral rankontre. Pase depi avan yè, kòmsi pou twò piti, pou yon ti moman, m santi kòmsi chay la ap miyò, ap diminye sou tèt mwen. Paske wè la, m gon tab komès m ap vann, tanzantan, m ap achte plak atòks, moun yo gen balèn, moun yo bezwen m achte bagay, m fè yon ti biznis tanzantan, wè la m bezwen mete bagay kòmsi. Bon, ban m di w, ou ka bliye, kounye a m pral di w, ou bliye m sonje w. Mwen m pa janm bliye moun. Ok. Ou wè m di w Fefe. Wi, wi, e rele m sou non jwèt mwen. Fefe, m konnen. Ok, m ap di w, m ap di w, m ap di w. Lè, m ap. Li pa vle vini paske li pa rekonèt mwen. Mwen, m ap di w, m ap di w. Nou, ou, lè w te antre nan pakèt bagay ki mal, ou te vin, ou t al Tanp Salèm. M ap di w byen, ou te vin al Tanp Salèm. Oh, wow, Tanp Salèm, e la m te batize. Se la w batize. Mwen rankontre Soka. Soka se yon madmwazèl ki. Wi Soka, Soka is very nice. But non, ou bliye, tande. Men, tande, wi, tande byen. Ou bliye. Wi, m te bliye, m te bliye. Mwen menm, m te plis byen avè w. M al, tande, lè nou konvèti, ou konvèti, mwen menm avè w nou te byen zanmi. Ou te gen cheve, pastè Yvain Jean Philippe, se li ki te pastè. Ah, talè. Tande, m ap di w, m ap di w, m se Mackenson. Mwen kounye a m chonje. Ou m Mackenson. Ou te pi wo menn. M te, m toujou pi wo. E chita m chita, m toujou pi wo. M toujou pi wo, m toujou pi wo. Chita m chita. Ok? Wow! Yeah, kounye a la. Ah, wait, eskize mwen, I'm sorry. No, it's fine, don't worry, man. Don't worry, don't worry. So, basically, lè nou ale Temple Salem. Temple Salem. Like nan Birch Street, right? Yes, man. Your house was across the street, man. On Cortlandt Road. M konnen, m al lakay ou, m te byen ansanm avè w, nou te byen. Lè w te vin, ou te gen cheve long, ou vin koupe cheve a, epi pastè Evanjelis fè w pase devan. Lè m grangou, se lakay ou m konn al manje Fefe. Manman w konn fè manje. Manman m vre renmen fè manje anpil. Manman w te konn fè manje. Lè m al ansanm avèk ou. E se akoz de manman m ki fè m konn fè manje, ki toujou di, kouman fè m ap soufri, m ka fè soup joumou, m ka fè sesi, m ka fè sela, m bezwen menm yon restoran si m ta jwenn oubyen yon ti ba, m ta balanse tout bagay, men pwoblèm chodyè, pwoblèm kiyè, pwoblèm veso, tout sa la, lè w ap adisyone yo nan tèt yo, yo vin, e kòmsi yo vin ba w yon bil, kounye a w oblije rete yo bak. Yeah. So, non, pa okipe. But egal se sa. Lè nou te Tanp Salèm, ou bliye. Lè w, ok, kounye a m ap di w. Lè w vin tankou w vin konvèti, ou te vrèman konvèti, w ap fè etid biblik. Vrèman konvèti. Wi, m te konnen. Chak madi m al nan etid. M konnen, m konnen, m konnen. Ou vrèman konvèti. But malgre sa, sa w te gentan fè yo, polis vin dèyè w, yo still depòte w. Wi, yo vin, malgre sa m ap fè yo kòmanse bon. E kòmsi pandan m kòmanse, lè m t ap fè mal la, yo pa t janm ret sou mwen. Ameriken se yon peyi ki sitire gangstè anpil. Lè w kòmanse fè wòl gangstè, w ap fè tout bagay gangstè a, tankou yo bliye w. Yo kòmsi yo bliye w. Kou w kòmanse chanje lavi w. Kou w ap chanje lavi w, w al fè bagay wòl de byen. M al enskri pou citizen, e pandan m enskri pou citizen nan, yo vin atake m, yo vin voye, m enskri pou citizen, yo voye yon papye ban mwen premye novanm an 2000 konbyen yo ban mwen, si 2004 oubyen 2003, yo voye yon premye yon bagay 2003 mwen, kounye a apre sa la lè m gade m wè, M pa reyisi l, yo di mesye Moïse Jephté ou pa gen dwa pou w citizen paske ou gentan fè yon arestasyon. Pou w te citizen nan Etazini fò w te mache dwat nèt. E men menm depi lè m te lòtbò a, chak ane m toujou fè yon 6 mwa, 3 mwa, 9 mwa m ap pran nan prizon. Se pandan m te vin konvèti a kounye a m vin chanje sa dwat, kounye a m vin ap pran chemen lekòl. Kounye a aprè sa la, lè yo vin wè m ap pral lekòl, yo vin dèyè m nan lekòl la menm, yo vin pran m. Yeah, lè sa w te gentan chanje lavi w, ou pral legliz, ou pral pran pwogram pou gradye. Pandan yo vin dèyè m nan imigrasyon, yo vin pran m, mèt lekòl, direktè lekòl la di non, Moyiz gon limyè wouj sou li. Sa vle di yo pa bezwen Moyiz ou mèt kite l la, yo te vin chache l deja. De blan yo a kostim vè yo di non, Moyiz gon limyè vè, nou pral ansanm a Moyiz pou nou ka wè si sa a ou di a se vre, nou menm ankò n ap pote l ba ou a de men nan lekòl la. Kounya la nèg yo pran m y al avè m, kounya la lè m rive nan imigrasyon, m ale kòm s on nèg ki entèlijan, m ale m di medam, mesye dam yo se gaspiye y ap gaspiye tan yo, paske men menm mwen, mwen sou sitizenn manman m. Mwen s on sitizenn, sou sitizenn manman m. Fanm nan ki ta pral, ki t ap fè dosye m nan, fanm ansent li te ye. Li kouri antre nan òdinatè, li tape non m, li tape non manman m. Se m wè dam nan souke tèt li konsa, mesye dam nan souke tèt li konsa, m di sa k pase? Silvouplè, si w ka ban m pèmisyon pou m wè sa ki nan òdinatè a. Lè sa e pa t laptop ki te genyen, te gwo òdinatè. Kounye a, dam nan vire gwo ekran an, kounye a li ban m wè, kounye a li di m, Hello, sou Ministry ane manman m te Abigail. resevwa citizenship li an, mwen te gentan gen 16 an deja. Sa vle di pou m te anba citizen manman m, fò m te toujou 15 an, fò m te gen 15 an. Dam nan di poutèt on sèl ane, yo oblije, imigrasyon oblije al wè m. Kounye a imigrasyon pran m, yo vin pran m kounye a Soka, m rele Soka nan legliz Temple Selam. M di Soka, a, m pa kwè m ap ret Boston ankò non, silvouplè. Pase jan imigrasyon ap pale la, m gentan nan men ICE, e yo pral voye mwen jis kote Oakdale, Louisiana. kote ki byen lwen, kote fanmi m pral pran avyon, kote fanmi m pral oblije peye kòb otèl, avoka pou vin wè m. Yo vin fè dosye a trè difisil pou mwen. Kounye a m di silvouplè, silvouplè, fè yon fason pote yon bib pou mwen pou vin wè m. Si w ka vini li pote yon bib ban mwen, Hello, bib la pa m bliye ale m ou fè sou tout tan chanèl prizon m avè l Ministry jiskaske Abigaël pandan m ta pral Miss imigrasyon vin wè m, li yo ban m vòl mwen pou m antre an Ayiti. Kounye a m te gen yon moun ki te alèz avè m, kòmsi m santi gen yon enèji ki di m pataje l avè l, kite l avè l pase li la toujou. Men menm mwen pral an Ayiti, m ap jwenn yon delivrans, men li menm li la toujou. Kounye a m bay frè pa m nan ki te bò kote m nan menm katye prizon avè m nan. M ba l bib mwen, epi kounye a m antre an Ayiti. Kounye a lè m vin antre an Ayiti, e kòmsi m pa t santi ankenn doulè paske m te gen pastè Yvain Jean Philippe ap voye kòb ban mwen. Ya, pase, ya. Madan pastè Yvain Jean Philippe pase pa dèyè do voye kòb ban mwen. Wi, lè w fèk depòte a. M pa t gen ankenn pwoblèm paske la lè sa m te antre jèn, men kounye a la m vin gen timoun. Timoun vin ap ban m reskonsablite. Kounye a la men menm pou tèt pa m, lè m t fèk antre an Ayiti, e bagay atis m t ap regle 100 djòlè. M ap mache chante, fè mizik. Men aprè m vin gen timoun, kounye a mizik la vin chanje, kounye a m pa ka nan mizik ankò. Paske pou m fè yon mizik an Ayiti, se si m fin anjistre l, mèt klèb sa rele m, kounye a m al chante lakay li, li ban m yon 200 dola, li ban m yon 300 dola, si se ameriken, si se ayisyen, sa depan de kijan m te ba, kijan, konbyen moun mwen te antre nan pwogram nan, li, mwen touche. Men lè konsa m vin wè timoun yo, m pa ka kite yo grangou, m pa ka kite yo soufri, m oblije pran swen timoun yo. E pandan se tan. Gen moun ki mande kisa w te konn fè? Bon, men menm mwen te konn fè anpil bagay. Mwen te konn, premye bagay mwen te konn fè, se te, m kòmanse ap vann dwòg, se te de, e te bòz. M ap brase bòz, aprè sa lè m fin vann bòz, m al antre nan, m gen yon zanmi m ki te rele Jezi. Ti Jezi vin prezante m avèk krak. Kounye a la men menm, M ale m brase krak la pi vit ke Ti Jezi. Ti Jezi te konn rete devan Seven Eleven nan, l ap vann. Men men m al nan plas yo menm mache, m ap vann. Kounye a la, lè m vin fè plis moun ke Ti Jezi, m vin gen kòb. M sot nan bòz, m tonbe nan krak. Kounye a la, m ale, m al nan, eskize m wi si m di. Non, sa se yon temwayaj li ye. M ale, m ale nan hot box. Sa k vle di hot box la, sa vle di On machin nan te mèt nan lari, m pran l, mwen pran machin nan, m al depatcha l, m fè on kòb avè l. Se kòmsi vòl machin. Mwen aprè sa, lè m sot nan vòl machin, m tonbe nan prostitute fanm. M gen fanm, m ap bat yo, m ap fè yo kouche a nèg pote kòb ban mwen. M ap fè yo kouche kòb, pote kòb ban mwen. Kounye a, dènye bras m vin arive tonbe, se te on fanm te genyen ki te nan bank ki t ap pote kòb ban mwen. Li l ap fè chèk sou non m. E men menm m ap pral chanje chèk sa yo nan 9 bank. 10 bank pandan jounen. Gwo kòb? Gwo kòb, 40 000 dola, 30 000 dola. 10 pou mwen. Si se 30 000 dola, 15 pou mwen, 10 pou moun ki fè chèk la, 5 pou chofè ki mennen m kondi an. Si se 40 000 dola, m jwenn 20, moun ki fè l la jwenn 15, chofè a jwenn 5. Si se 10 000, mwen jwenn 8, moun ki fè l la jwenn, non, m jwenn 7, moun ki fè l la jwenn 2, e chofè a jwenn youn. Bon, mwen, sa e dènye chèk, sa e dènye deal ki te vrèman vin vrèman grav. E kòmsi e te li ki te krèm sou gato a. Kounye a, pandan mwen menm m ap fè deal sa, m ap fè kòb, m ap fè deal sa, m ap fè kòb. Tankou, èske ou te konn, ou te vin rive yon kote, ki pi gwo kòb ou te genyen lòt bò? Bon, ki kote m te rive, m te gen pi gwo kòb. E lè m te wè, m ale, m anfème yon chanm pou 3500 dola chak mwa m ap peye l. Kay la tou meble, sèl sa e te m te bezwen se te rad. M pa bezwen okenn bagay, chodyè, veso, dra. Sèl sa m te bezwen e rad. Aprè sa m jwenn tout bagay nan kay la nèt tou meble. Chak mwa mwen m ap bwase, m ap vann gwòg, mwen gen fanm, mwen gen fanm mwen k ap, menm fanm te konn gen ki ap prostitute a. Li vann tou an menm tan tou. Sa vle di. Men tankou vi sa tankou, ou èske ou te fèt lòt bò? Men menm si m, non, si m te fèt lòt bò, m t ap toujou nan prizon lòt bò. Ok. Jiskaske Men a ki laj ou te tan an vini. Mwen m te antre lòt bò a laj de 8 an. 8 an. Tankou kisa ki te vin mete w nan direksyon sa? Èske, kijan w te fè vin arive antre nan di chemen sa? Men reyalite sa k vin fè m mete m nan di chemen sa. Ou konnen yo toujou di w, sa w fè devan timoun nan, li kopye l. Men menm lè m te timoun, m te toujou konn renmen rete anba tab domino. E kòmsi se anba tab domino a pou m chita, pou m ap tande tout dyalòg gran frè m yo, gran kouzen m yo. E nèg yo tankou nèg Wawa, Bètoni, Sony, nèg sa yo lè yo te konn ap bat zo sou tab, yo te toujou konn di fòk yon gwo dilè, fòk yon gwo dwòg dilè, fòk yo bwase, fòk yo sesi, fòk yo se lòt bò. Kounye a la men menm ki anba tab la, m t ap tande pawòl nèg sa yo. Nèg sa yo menm lè yo pati, se chemen legliz yo pran, se lòt bagay y al fè. Sa vle di menm ki t ap tande bagay sa ki pati avan yo. Sa vle di se bagay nèg yo t ap pale an Ayiti. Vwala, m fè 16 an Etazini, gen de nèg ki antre lè m sou 13 an, e lè m sou 12 an. E di se di yo te di lè yo antre men sa yo pral fè. Sa vle di ou menm li tou ret nan tèt ou di e sa w pral fè tou. Li tou ret nan tèt mwen, kounye a m ap tande sa yo, kounye a m tou antre ladan l. M tou antre ladan l depi a laj de 11 an. Mesye dam, m ap vann dwòg pou yon Jamayiken ki rete anlè tèt etaj lakay manman m, ki nan 40, A 11 an? Wi, nan 48 Church Avenue, Linden. Tankou, èske, kouman l te fè vin ba w? Tankou, a ki lè w kòmanse tankou antre nan bagay yo? Ou di 11 an, tankou. 11 an. A laj de 10 an, yo, m kòmanse ap bay manman m manti, m ap pral nan plas, ap pral pran baskètbòl mwen, ap fè lari pandansetan, mwen di l mwen pral nan plas al jwe boul, epi se lari m fè. Sa e Ozetazini sa? Vwala. Sa vle di, a laj de 10 an, m te gentan Etazini. Pase depi a 8 an m pati, chak lè n ap sot legliz, depi n ap sot legliz, depi nan wout la, m toujou ap kontwole. M toujou kontwole ki zòn ki gen aktivite k ap mache pandan m nan machin nan. Pase m poko ka fè ankenn pa. Lè m vin arive gen laj ase, m kòmanse ap al lekòl, kounye a m ap fè lari, kounye a m kòmanse ka al bay ti pawòl di a m bezwen al jwe nan plas, m bezwen al sou plas. Nan pede al lage m sou plas, kounye a la menm, m vin arive fè de seri de frekantasyon. Lè m vin wè kounye a la kijan ti jèn yo viv. Kounye a m bezwen viv menm jan avè yo. Ok. Men tankou, kisa, paske pafwa ou di bagay ou fè, men e moun pa janm ba w chans, tankou. Bon, premye batay mwen se te nan Park Street. Park Street. Park Street. That's in Boston, right? Yeah, no, no, in Brooklyn, High Park, no, no, Canarsie, which was it? Tilden High, was it? What's the school in New York? I think New York is Winthrop and Tilden, right? No, I never been to New York. Yeah, Tilden Park. My first fight was done in Tilden Park. I fight with 19, 20, 19, 10 people just because I just came to Haiti. M fèk vin sot an Ayiti. M ap jwe boul foutbòl e Ameriken e baskètbòl y ap jwe. Kounye a nèg yo vle vòlè boul mwen. Nèg yo m di non, nèg yo pa ka pran boul la, boul la e pou mwen l ye. Nèg yo fè kò sou mwen, yo fè kò sou mwen. Bon, malgre yo bat mwen, yo bat mwen sal, men m te al lakay mwen a boul mwen. Sa vle di sa toujou vin ban m on kè, kòmsi toujou vin fè m konnen fòk mwen al, fòk mwen al retire revanj mwen, fòk mwen al sesi se lòt bò. E sa k fè li vin fè a laj de 11 an, m oblije antre nan bagay crip, nan bagay m ap batay pou mouchwa. Ok, ok. But sa ki pi enpòtan m panse ke ou gen lavi w, èske w ka di nou kijan ke, kouman w te fè vin, tankou, ou vin konvèti? Sa ki enpòtan se ke mwen vin testman, mwen vin tounen yon testman. Sa ki fè mwen konvèti, se paske mwen vin wè lè m te al nan Temple Salem, m te santi m alèz e m pa t alèz avan. Lè m vin nan Temple Salem, m vin alèz anpil. E pandan se tan m alèz, m santi m pou kont mwen. E kòmsi pandan m santi m pou kont mwen, wè Soka vini li chita bò kote m, e kòmsi li tou ap di m, men sa pou fè, men sa pou fè, men sa pou fè. E kòmsi li tou ban m yon direksyon, li, e an menm tan tou, e pandan mwen te al manje lakay li, m te rankontre w, e li prezante m de ou, e kòmsi jiska mentnan m konn rele l, m konn di yo, se yon life saver ou ye. Li pa janm konprann kisa m vle di de life saver a. Sa vle di e pa sèlman kòb li konn voye ban mwen yo, paske gen de lè li te konn voye mwen, men bagay yo difisil pou li. Chè jou si lè m rele l l ap plenyen, li di l pa genyen, li pa kapab, e m oblije pa ka di anyen, paske pou mwen menm poutèt pa m, m wè mizè m ap pase. Gen de lè se vant mwen m mare pou m ka pase yon bon jounen. Men sa ki enpòtan e paske m ap viv, mwen kapab bay ti jèn k ap vini yo konsèy, kisa pou yo fè, kijan pou yo fè. Petèt pou yo pa fè menm erè avè m, petèt sa m te fè a yo ka fè l pi byen. E petèt pou mwen, paske se yon gwo, imajine w, gen moun ki di m pa t sipoze wè 19 an, men jounen jodi a m gen 40 an. Ya paske m panse ke nan kominote ayisyèn nan la gen moun ki te poze kesyon an, ou reponn kesyon an, e youn nan bagay anpil nan pèp nou an, se pa tout non, mantalite yo se kloure, se kondane w. Pandantan yo menm, ou menm ou kite sa, ou temwaye, ou mennen yon lòt vi kanmenm. Men yo menm tankou se tankou se krisifye. Bon mwen menm sa m kapab di w mwen menm, ou konnen gen nèg fefe k ap viv lòt bò ki antre nan bagay sa yo, ki te nan krib lòt bagay sa yo. Yo mouri. Wi anwo. W ap pale m de yo bon gon nèg ki te rale zam sou mwen, misye rale yon 12 mesye m pa konnen lè sa lè sa m panse te kèk zam ki bloke. E lè sa m wè Bondye te renmen m vre. M al nan fèt a Wesley, Boston. M al nan fèt a Wesley. M deplase ansanm a Wesley, n al nan fèt. On fèt jamayiken. Kounye a rete konsa nou wè kouran koute. Kouran koupe blakawout. Apre blakawout, Wesley di m, yo Jay, yo Jay, m pike yi tòg m pike yi. M pa fè ni 1 ni 2, m soti a wè si deyò pou m wè si misye pike vre. Lè m wè misye pike, kounya la menm menm on tèt cho, m tou pran misye m kouri, m ale m rele pou anbilans vini, yo pran misye y al avèk misye. Kounya la menm kòm anbilans al avèk misye, yo gentan fè m konnen nan ki lopital yo pral depoze misye. Kounya menm menm m ale, m retounen nan menm pwogram nan ankò, m ap met kontwòl kote nou te kanpe a, kijan l ka fè pran kout pike, kiyès nan nèg, kiyès ki ta annafè avè nou. Se jis aprè sa, genlè misye te nan afè a 2 marasa yo ki te Boston, m pa t menm konn sa, avèk dyòl, dyòl Haitian, yo, misye rele tèt li Haitian Jay-Z. Kounya la misye parèt, pandan m ale, men menm, se devwa pa m, m soti ansanm avèk on timoun, on paran, e bon zanmi Wesley m ye. Si Wesley pran kou, kounya la men menm, m ale, m al di manman Wesley, men Wesley lopital, men tèl bagay ki rive Wesley. Pandan m nan wout pou m al di sa, e kòmsi misye tou desann zam nan, li rale l 12 la nan figi m, on ti 12 koupe. Yo, yo, sa w te wè, sa w konnen, yo, sesi laba. Tout nan l ap peze bagay la, kòmsi bagay la di l pa janm ka rale. Gachèt la pa janm, l ap peze l, li pa janm ka rale. Li la, l ap peze l, jiskaske mesye dam, se chofè k ap kondi an, chofè a di, fè vit non, depeche w non, paske gen dwa gen moun k ap pase, yo pa vle moun wè yo. Se yon bagay yo te fè pandan m ap mache. Bondye konsève lavi w. Bondye konsève lavi m la. E sa fè jiska mentnan la, jounen jodi a, mwen menm ka di temwayaj sa. Si w wè mwen la kounya la, se gras avè l. Paske mwen menm, an verite, san li m pa t ap fè anyen, paske, o, toulède non m sot nan Labib. M rele Jephthé Moïse. E sa fè, premye pitit gason m rele l David Moïse. Pitit fi m yo, sa k fè m rele yo Courtney, paske m te gen yon fi Etazini ke m te renmen anpil ki te mouri nan aksidan machin. E m wè sa tris amò. M te gen 14 an, fanm nan te gen 15 an. Non, m te gen 15 an, fanm nan te gen 14 an. Li vin mouri, nou pa gen, premye rèv nou se te, lè nou fini lekòl, n ap marye. Kolèj, tout bagay nèt, n ap marye. E li te gen yon rèv, li te di, a, cheri, m wè w renmen gang, m wè w gen mwen gangstè, men men avoka m pral etidye paske chak lè yo arete w, fò m ka defann ou. M wè fanm sa kanpe di avè m, menn. M konn ap dòmi, m fin brase lari a, li rive nan lakou lekòl la, li pa wè m, li tounen lakay la, li souke m nan kabann mwen, li chwazi rad pou m mete, li fè manje maten ban mwen, apre sa la, nou moute lekòl ansanm. Lè konsa nou toulède vin anreta. E sa vle di la. Se sa k fè fanm sa, m te deside, de jimèl mwen yo, mwen ba l non dèyè l. Li rele Courtney, premye, sa k soti a m rele l Courtney, sa k soti an dezyèm nan m rele l Courtney. Ok, but aktyèlman la, Jephté, e, men èske w toujou gen kontak? Tankou èske gen fanmi w ki toujou kontakte w? Bon, fanmi m yo, mwen kontakte yo, pa kontakte, men mwen k rele yo, mwen k anmède yo. Bon, gen yo, gen yo, gen yo, e kòmsi, kòmsi, e kache yo kache. Lè m ap rele yo, pa reponn. Imajine w, m an Ayiti, m rele w, mwen menm lè, e pa tout tan m ap mande w, m te ka di w kijan m, si m santi yon tèt fè mal, li pa reponn. Lè konsa, m tou pa rele yo. E sitou pou depi lè manman m mouri, gen anpil ki te di, se akoz de manman m ki fè yo te konn ap voye kòb ban mwen. So, depi lè manman m mouri, e kòmsi m nan benyen chen nèt, men chans pou mwen ki ka fè tout moun pa wè m nan benyen chen, paske lè m te konn genyen, m pa t konn manje pou kont mwen, m te toujou konn pataje. Jounen jodi a la, pandan m pa genyen, m jwenn yon frè k ban mwen. Sa sèlman. Sa k fè w ap kriye, Jephté? Paske lapawòl se fòs, man. M pase anpil mizè pou m ka repete pawòl sa. E gen de lè, frè m yo konn panse, fanmi yo konn panse espre m fè. M konn gen pwoblèm nan vre, m konn bezwen ti kòb la vre, m rele yo. Yo konn panse espre m fè, men menm wè la si m t ap travay, on lè m sonje m t ap travay avèk on enjenyè ki rele Sergio. Frè m nan sèlman rele m, m di li frè m nan, Joyeux Noël wi frè m nan. Li di a m pa pral pase on Joyeux Noël paske m pa gen kòb pou m achte on kodenn pou bay fanmi m manje pou 25 desanm. M ale, enjenyè a ban mwen 400 dola ameriken chak mwa. Sa vle di 200 dola chak kenzèn. Premye 200 dola l ban mwen, m tou voye 100 dola bay frè a. Paske sa te fè mal. Frè a mache di tout moun yo, frè a voye kòb pou mwen an Ayiti, frè a voye kòb pou mwen an Ayiti. Pandan w Ayiti, w t ap travay, ou voye 100 dola ameriken ba yon fanmi w lòt bò? Wi. Kounya la, li mache di lòt moun, frè m, sè m, kounya yo di, oh, e misye ou gen, e ou di ou gen, kòman fè w pa voye ban mwen? E misye ou renmen, non. Paske se li ki te konn ap, e li ki te toujou tout pou mwen. Misye menm nan prizon, l ap reprezante mwen. Nan tribinal, l ap reprezante mwen. Misye, bon, gon kote m oblije bay misye vag pase. Misye fè twòp, men. Misye fè twòp, twòp. Oh. Bon, wè, si misye gen yon sèl kay akoz de mwen, misye se nèg ki ta sipoze posede 3 kay Miami. Pou jan l travay di. Men menm gen 16 an an Ayiti, sa vle di, wè, tout 16 an sa yo, manman m te konn ap voye kòb pou mwen. 17 an sa, manman m te konn ap voye kòb pou mwen, men pandan 5 an manman m mouri a, sa vle di, e kòmsi, E pa menm bagay menm ankò menm menm. Kounye a la, e kòmsi lè manman m te konn ap voye kòb ban mwen, m te konn alèz. Manman m konn voye 400 dola ban mwen, m rele manman m di a, m achte pwovizyon met nan kay, m achte tout bagay. M pa gen kòb pòch non. O manman m di, enben cheri, m ap voye kòb pòch ba ou, lè w gade w on 150 dola tonbe. Li voye kòb pòch ban mwen paske li di si dimanch lan vini, lide m di m manje poul, fò m manje l. Manman w te renmen w anpil wi menn. Si dimanch lan vini, lide m di m manje kodenn, fò m manje l. Lè m sonje lè m te konn al lòt bò a, jan manman w te konn ap aji ansanm avèk ou. Malgre lòt moun yo te yon ti jan tankou w, ou konprann? Wi. Wi, manman m te renmen, manman, bon, jiska mentnan, e m santi si m pa t grandi nan men manman m, m t ap regrèt. Paske jiska mentnan, se prensip manman m k ap fè m viv. Prensip manman m k ap fè m viv. Li toujou di m, lè w al yon kote, si w manyen wòch sa w wè la, li te depoze l la, egzakteman pou lè mèt li vini, pou l pa bezwen konnen te gen moun ladan. E pa di ou di w pa manyen l non, men w ka fè yon ti obsève l, men make sure w depoze l la egzakteman kote w te wè l la. E sa fè menm lè m te timoun, menm lè m te konn fè dezòd, manman m vin sot lekòl, sot legliz, li kouche l fatige, m pran machin li m al vire a zanmi m. Men m toujou mete yon chèz la, paske kote manman m pake machin nan lè li leve demen maten fò l wè l la. E sa k fè gen anpil bagay, m toujou di manman mèsi anpil paske m konn fè manje. M konn fè anpil bagay se manman m ki lakòz. Nou mande, nou mande, vini, nou mande moun yo ki la pou yo rann nou yon sèvis pou mete cash slash Zelle. Alò m gentan konnen ke gen anpil moun k ap kondane, ki p ap konnen ke misye, gen anpil moun ki di, kisa l te fè? M fè l pale, pase pafwa bagay yo bon pou sòti sou kè l. M fè l pale. Ou wè lè l pale a, gen anpil gen moun k ap di, oh ou fè twòp, pase Ayisyen konsa yo ye, nou pa bezwen kite m pale. Pase nou konnen ke gen anpil moun, jan n di w la, gen anpil moun ki gade live nou an, yo gade li jis pou ka gade, men gen moun ki konnen. Zanmi m konnen anpil nan nou, nou kouri jije. Nou mande moun mete cash slash Zelle 954 329 56 69. 954 329 56 69. Mete cash slash Zelle. Alò m konnen gen anpil nan nou la ki gentan, ki kondane l. M konnen mantalite nou pi fò ki kondane l. Men pa yon pwoblèm. Ou konprann? Non, pa bezwen okipe, pa bezwen. Ou wè m te di w la, m konnen, m gentan konn mantalite nou pi fò. Depi lè l, gen moun se tripotay, gon moun talè, ou pa bezwen okipe, gon moun gentan di, tèl bagay fè tèl jan, ou konprann, e. San dyòlè, m gen yon moun yon lè ki di m, de tifi sa yo gen la, ou panse se benediksyon l ye? Non, pa bezwen, non. E paske ou konn bat moun, pat fanm wi. M di pa ouvè bouch ou nan bagay sa. Non, men sa yon ansyen vi. Tande, non. Kounya m chanje, m pa menm moun nan ankò. Non, tande. Nou mete, mande moun yo mete cash slash Zelle, 954 329 58 69. Ou wè lè yon moun fè erè nan lavi, moun nan fè erè l pran konsyans de sa l te konn fè, li pa kache l, ou wè devan zye w ou ka pa bon, pandan se tan ou menm ou ka gen pwoblèm, pandan w ap viv pi move vi ke sa. Ou wè mwen menm lè m te konn misye, se misye ki te konn ban m manje pou m manje, li bliye. M konn grangou m al lakay Jefte. Misye ban m manje tonton, tonton, misye pa janm fè m yon bagay ki mal. Misye pa janm fè m yon bagay ki mal. Non, bon kontrè, m te toujou prè pou m batay avè w, toujou di w men kenbe la, pa kite, ou pa sipoze, bon m konn lè m konn rele dò, m konn di w yo monchè, poze w men pa fè paran w pale anpil, relax la monchè, vin, pito vin lakay mwen olye pou w nan pale anpil a paran w. Gen lè m konn di misye, monchè fò w vin la, fò w vin chill avè m pase, monchè, misye lè l vin bò kote m tou, li toujou ap prezante, misye se yon nèg ki gen mind business. Misye chak lè l ap pale bò kote m se toujou biznis mantalite l ap ban m. L ap ban m tout prensip biznis. Epi tou chak lè m te konn ap yon kote misye lè m chak lè lakay la m toujou di yo bòs la. M konn lakay la menn m ap manje m pa santi m alèz non menn. E kòmsi nèg la gentan chame m fò di fòk li la, fòk li patisipe avè m. Ya m konn al lakay m gon epòk nou t ap salè m. Nou konn al bay tankou tonton gade senmsenn fè tout jounen. Ou konprann fè tout jounen pakèt tan menn ou konprann. E m ka sonje devan anfas tanp Salèm nan kote misye rete. Nou te janbe lari a nou rive. Nan ni janbe lari a nou rive. Ou konprann? Bon wè an verite men menm mesye o. Bon si w ka te di m ou an Ayiti. Si w ka di mete bòzòn an ou kwè pa ki dikini dikini ou te ye kounya la m di ah bon la e jis lwen ou bò zòn kafou m te ka pa Yon moun mete cash la zèl 954 329 50 69. Pat gon epòk m te tande ou te fè yon aksidan. Yeah. Wi, te gon epòk. Wi, m te tande sa, m te gon epòk, gon bagay ki te rive m. Nou mete moun mete kas la zèl 954 329 50 69. Eskize m ke m pat vin wè w fanmi pa m. Non, pa bezwen pa tèt ou pwoblèm. E nou mande moun yo ki la, mete cash la zèl 954 329 58 69. Sa son leson nan lavi m aprann jounen jodi a la. Wi, lè w fè byen avèk moun, l ap tou tounen vin jwenn ou. Mèsi bokou. Sa son leson. E nou mande moun yo mete cash la zèl 954 329 58 69. Alò, si yon moun vle fè yon jès, yon moun ki konnen ke l son imen, yon moun ka fè byen pase. Ou konprann? Tout moun fè erè nan lavi, tout moun, Wi, bon, ou konprann? Tout moun fè sa ki pa bon nan lavi. Alò, m konnen, di l di bagay sa yo la, m konnen anpil moun ap kouri, gen anpil moun k ap. Men sèl bagay m kapab di nou, ou wè lè yon moun fè yon bagay ki mal, m konnen l ap difisil wi pou moun bay misye. Men kanmenm mwen menm m gentan konnen pa m. Ou gentan konnen pati pa m la, m ap bay misye patisipasyon pa m. But m bezwen wè èske gen moun ki kwè nan padone. Èske gen moun ki kwè tout moun gon pase pou yo konnen ke yon moun ka chanje lavi. Ou wè depi misye te fin chanje a, sa ke m te vin byen avèk misye. Lè m di yo, Jephte man, kijan w fè? Yo, you so nice man, how come you get in trouble? M konn di yo, Jephte, kijan w fè te konn pwoblèm? Ou wè lè misye tonton, misye byen dousman mi bagay sa yo. Jephte pa menm pale. M di yo, kijan w fè te konn nan pwoblèm sa yo Jephte man? Ou pa, li di yo, Mike, you just don't know Mike man, you just don't know I was trouble. Misye konvèti tonton. Lè misye konvèti a, misye tèlman aji byen, misye al nan pwogram, nan lekòl, ou konprann, tout legliz la tèlman te renmen misye. Sa k fè lè misye vwayaje, anpil moun te konn voye donasyon pou li. Lè n ap fèmen saba. Lè n ap fèmen saba. Ou konprann, n al rilaks sou bagay sa yo. Anpil moun te konn. Misye te vrèman, vrèman, paske mwen menm, youn bagay m konnen, m pa t konnen sa misye te konn fè. Men m te konnen ki zanmi Jephte te ye pou mwen, lè l te konvèti, lè m te konn nan Tanp Salèm nan. Se sa m konnen. M pa, I don't know about his past. Because m konnen sa l te reprezante pou mwen. M konnen ke lè m te grangou, m te konn al lakay Jephte, m te konn manje. Anpil fwa lè m te lòt bò, m te konn soufri m an grangou. Moun pa ta panse sa, m konn anpil fwa. Ou wè lè, wè sa, wè, m pa ka tann saba fèmen. Depi sa ka, saba fèmen lakay Jephte m ale. Ban m gwo plat manje m manje, nou rikòde Senpsenn, nou gade Senpsenn, epi m di yo Jephte m ale wi. A wi, konnen manman, konnen manman. Bon, frè a, se yon lòt zanmi m ki chita l ap pale, li di m konsa, a monchè, li gen, li pou l te jwenn avèk Mackenson, Mackenson pa t jere l, paske e pa, li pa t, li te timid. Li pa t rive sou li dirèk. Mackenson te vle fè jès la a tout kè l, men li menm li di, ma gentan, ma gentan, ma gentan. Kounye a la, pandan m wè misye ap pale ma gentan, ma gentan, m di mesye, dat m ap chache yon misye, men e pa dat m ap tande moun ap pale m de misye, m bezwen jwenn a misye, menm la m gen ti depo kola, depo gazez mwen la m bezwen met sou pye la. Talè wi, m wè yon moun ki gen, genlè gen moun ki padone, paske m konnen pifò Ayisyen ap jije w. Woy. Wè dam sa menn. Ah Bondye beni w Jephte menn. Li rele Sherlande Tamy Mede. Li di Mackenson mwen voye 100 dola pou li paske mwen gen yon gran frè m ki te ka nan plas sa tris. Sa w ta renmen di Sherlande menn. Premye moun menn ki voye. Tankou m konnen mwen menm m ap fè yon jès ansanm avè w. Premye moun Sherlande mwen ta renmen di w Bondye beni w gras Bondye ap pwoteje tout moun ki antre lakay ou. Pase depi ou gentan fè jès la ou konnen men menm depi anlè manmanm e Jephte Moïse tou lè 2 nonm tou lè 2 nonm se non labib sa vle di la ou mèt konnen ou son ou son fanm beni mèsi bokou paske anverite sa ou fè a la e pa sèlman men menm kap jwil pitit mwen ap jwil tou e e menm manman pitit mwen ap jwil tou e men menm map make sure m kenbel la Mwen menm, mwen menm NBS, mwen vle bay Jephte yon opòtinite nan lavi. M vle nou bay Jephte, paske m konnen nou gen bon kè. M vle nou bay Jephte. M vle met Jephte nan yon sitiyasyon, si m bay Jephte yon bagay, li, li, yon egzanp wi, li pa fè l, se pou l wont tèt li. Ou konprann? Se pou l wont tèt li. Men se pou nou moutre ke nou kwè nan bay moun dezyèm chans nan lavi. Paske nou pa Bondye. Mwen menm, misye pa t fè m, misye pa t, misye pa t fè m anyen ki mal NBS. Jephte pa t fè m anyen ki mal. Lè m grangou, se lakay Jephte m al manje. Mwen menm jounen jodi a, se lakay Jephte m al manje. Se lakay Jephte m al manje. Jounen jodi a. Li te konvèti, men malgre sa, tras la te toujou swiv li. M mande chak moun ki la. Ou wè mwen menm, se, m ta renmen wè moun k ap bay Jephte yon bagay. Sa ap tèlman fè m plezi pou m wè, pou moutre m ke kè nou ouvè. Pou moutre m ke kè nou ouvè. Chak grenn moun ki la. An nou bay Jephte yon bagay. Mwen menm m gentan konnen m ap ba l yon bagay NBS. E si yo bay yon bagay ou mèt konnen ke yo pa, yo padone l. Nenpòt moun ki lage yon bagay se wè moun nan konnen ke tout moun konn fè erè nan la. Pa gen moun ki pa fè nan lari, lavi. Lè w rele Fefe a menm m pa konn kijan w fè konn non sa. M di si misye gentan ba w non. Lè m rande m wè rele Fefe m parèt. E men menm mwen sezi paske ou vin ap fè m chonje tout bon moman. E se yon bon, yo, moman sa toujou rete nan memwa m wi. M toujou pa chonje de yo. Bon, nou di, nou di mèsi. M di misye, ou te pi wo. Wi. Nou di mèsi a Magali. Nou mande chak moun ki la. Ou konn sa m ta renmen? Sa m ta renmen, m bezwen wè kè nou. Nou menm ki la, tanpri, mwen menm m ap mete yon bagay sou li. Nou chak ki la, bay frè sa yon bagay. M renmen pou m ba l yon bagay pou m wè sa l fè. Si tankou l fè l, li gaspiye l oubyen l gaspiye l nan lòt bagay, m ap tou rete lwen. Ou konprann? Men m ta renmen wè moun ki kwè, ki bay moun yon opòtinite. Paske me, jèn sa m konnen NBS, lè misye te konvèti a, se wè pou te wè Fefe. Se wè pou te wè Jephte. Se wè pou te wè. Ou konprann? Mwen menm, se, wè, wè, nou pa konnen kijan misye te bon, bon nèg ansanm avè m. Si m ta di w ap konnen. Se de nèg ki te konn mwen sèvis lòbò. Se Samuel Dessein avèk misye. Ou wè lè m grangou, kote w konnen m ale tonton? Lakay misye. Lè m grangou lakay Jephte m ale manje ou konnen an. Misye, non misye, misye pa, non misye pa konn si e mwen menm. Tankou, m wè misye plizyè fwa. M wè misye pli, gon lè m al pran transfè m wè misye. Men m kite l, m di a genlè Jephte pa sonje m. Ok, ok. Pase menm m gon defo m pa renmen gade moun nan zye fiks. M pa gen yon defo, m pa renmen gad moun nan zye fiks. Sitou pou zanmi m yo toujou ap di sa. Y ap rele m nan lari, m pa janm vire gad tè. Ou wè depi ou gentan dèyè, ou wè m kite m pase m. Ou kite m pase w, ou pa rele m. Men, Fefe nou jwenn yon lòt bon Ayisyen ankò, Jenny Joseph. M ta renmen chak moun ki la. Chak moun ki la, mwen menm m ap fè yon jès avèk misye. An nou, se moun n ap ede, se moun n ap sipòte. M mande chak grenn moun ki la, ba l yon opòtinite. Pito nou ba l yon opòtinite, si l al bagay n a di, misye pa t fè anyen avèk bagay la. M ap fè sa m gen pou m fè a pase ou konnen la kounya la timoun yo si tèlman ap mande m kounya la e pa jwèt non men timoun yo kounya yo konnen pou yo di papa oh e tenis 900 e tenis 600 m bezwen sa vle di wè komès la l ap pou Jephte. E an premye la pou pitit mwen an dezyèm. Nou mande, nan 10,000 moun k ap gade nou la, m konnen ki gen lòt moun k ap tann nou la, m ap gade pou m wè. Mèsi anpil Miche. M mande, m ta renmen wè yon moun ki viv Etazini, ki konnen ke l gen pitit li. Ou wè gon donasyon w ka fè la, gon donasyon w ka fè la, ou konn kisa w ap fè? W ap epanye pitit ou. Paske pitit ou ka tonbe nan move bagay, se pa, e pa li menm, se lòt zanmi ki pran tèt li. Nou menm ki gen pitit Ozetazini. Ki konnen ke kijan l danje paske se chans se gras Bondye fò paske imajine w se sa moun te konn di l ap fè anpi li menm li pran li pran move direksyon men Bondye pa kite l mouri m mande chak grenn moun ki la m bezwen wè kè nou paske m sonje gen yon patnè ki rele Kelly ki te fè m de se bagay ki mal ki te fè manti sou mwen misye vin mande m kòb lekòl m ba l kòb lekòl la m chwazi padone. Petèt ke jounen jodi a la, gen pou anpil moun, si misye te annik vini, li pa t esplike istwa, gen moun t ap di pa gen pwoblèm pou yo ba li paske, men poutèt li di sa. M ap gade pou m wè, èske nou menm ki la? Chak moun, nou gen 10,000 moun k ap gade nou la. E m konnen ke depi w wè se. Nou mèt swiv sou mwen, men m ap kenbe pwomès mwen paske mwen menm, an Ayiti, si m pa t ap fè, kenbe pwomès mwen, m pa t ap fè tout tan sa a make. Paske an verite menm. Nou mande chak moun ki la. Pawòl se fòs. E chak moun ki la. Tanpri silvouplè. Se jis, yon donasyon vle di yon pakèt bagay nan sitiyasyon sa. Ou wè ba yon moun ou renmen, pa yon pwoblèm. Men ba yon moun ki te fon, ki gon pase. Ba yon moun ki gon pase. Ou konprann moun nan gon pase ki pa nòmal kote ke l ap soufri. Paske li, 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 misye konvèti, misye te kite bagay sa yo, men li toujou ap peye pou sa l fè yo. Ayiti a l ap soufri a la. Nou mande chak grenn moun ki la. M konnen anpil nan nou gentan ap kouri, anpil nan nou prale, anpil nan nou pap bay pa paske poutèt sa l di li konn fè yo. M gentan konn sa wi. Ou panse m pa konn sa? M konnen kijan mantalite nou pi fò ye. M konnen pi fò nan nou menm kijan mantal nou ye. Paske nou tou fèmen pòt pòt nou. Men mwen menm ki te mande kisa l te fè a, e menm nou menm ankò ki gentan fèmen pòt sou li. Men. Petèt wi, petèt si l te wè mwen menm petèt li pa t ap vini. Sa w di a e sa. Nou mande chak grenn moun ki la. Nou mande chak grenn moun ki la. Mwen menm, mwen menm, mwen menm, nenpòt sa m ka fè, m ap fè l wi. But m bezwen wè èske moun sa yo menm, èske yo gon kè kote ke si yon moun fè yon bagay ki mal, èske yo gen kè yo menm pou yo. Ou konprann? Paske yo toujou di w moun ki, moun ki pafè ap voye premye kout wòch la. I'm so shocked, I'm surprised. I don't even know. Yeah man, pa bezwen okipe w. Nou mande ou menm ki la. Chak moun ki la, fè yon jès. Men m gentan konnen pifò moun pap ba w yon chans Jephte. Paske yo gentan kondane w. Ou mèt tande w te konvèti. Ou wè lwa, e sa ke wè Ayisyen pa al temwaye devan Ayisyen. Ou wè si w temwaye tonton, pito w pa temwaye. Paske ou wè temwayaj la yo bezwen tande l, tande l, tande l. Tout, ou wè, ou konn wè w nan legliz, yon moun ap ba w yon temwayaj, tout rete nèt. Tout legliz la rete nèt jiska minui inè pou tande temwayaj la. Poukisa w konnen pou ta tande temwayaj la? Pou tande sa w te konn fè epi pou yo tou fèmen pòt sou ou. Egzakteman. Kote yo ta pral ouvè pòt pou ou. Wè, pifò Ayisyen se youn nan nasyon ki pa forgive fasil. Ou konprann? M di Alad Metellus mèsi ki fè yon jès. Mwen menm deja konnen m ap pote misye sekou. Men m bezwen wè moun. Wè live la, la pa t ap janm desann la. Live la ap rete a 10 000 nèt. Men sitiyasyon sa. Nou mande chak grenn moun ki la. M konnen nou prale grenn pa grenn. Chak grenn moun ki la, fè Fefe kado 20, 10 dola. Silvouplè. Paske ou gen pitit Ozetazini, m konnen kounye w lè w ka sesi sela. Ou konnen l fasil pou ou tonbe nan pwoblèm Ozetazini. Ou konnen ou ka nan travay, yon moun ban ou, yon moun pouse w, w ap fè nèsisèt, yon moun pouse yon moun, ou pouse yon ti granmoun nan pouse w ba l yon kou pa aksidan, se e gade w gade ou wè yo wè w nan prizon. Etazini e peyi glise l ye wi. Bon, Se fè plas wi nan lavi. Dènye pawòl m te ka di, menm sa k fè m an Ayiti e paske m pa snitch menn. Si m te gen tanperaman snitch m t ap lòt bò toujou. A yo te di m pou m te bay dam nan, men m di non m pa konnen, m pa konnen. E yo tou voye m tounen. A di jounen jodi a si dam nan toujou nan travay li, li pa wè fanmi l M mande chak grenn moun ki la. Paske m pase. Chak grenn moun ki la, nou mande w. M pran 17 an m ba l mwen fon. Nou mande chak grenn moun ki la silvouplè. Chak grenn moun ki la, tanpri an nou ede Jephte. Donasyon sa pa vle di yon gwo bagay. Donasyon sa vle di konsa ke ou konnen ke li fè yon erè. Pi gwo bagay ou fè, se lè ou fè yon bagay ou pran konsyans. Mèsi bokou. Mèsi bokou. Se vre, sa ki siy de chanjman. E premye siy ke konnen ke ou ka chanje depi ou konnen ou gen konsyans. E nou di sa, pa bliye Tiwa. Pa bliye Tiwa. Ou konprann? Ou konprann? Sèl atis ayisyen k kanpe avèk nou. Tiwa, respè pou Tiwa. Wi. Big up Tiwa, big up Tiwa. M konnen ayisyen pa padone. Ou pa bezwen di m sa cheri. M konnen ayisyen pa padone. Bon, kanmenm m fè li. Jephte m montre w. E. Wi. Ou fè sa w te ka, ou fè sa w kapab anpil men men men. M konprann. Kòm se di, bon, kote. Non, men mwen. La sèlman se yon fòs m resevwa menm. Wi, bon, e sa l ye. E sa l ye paske sa k ap fèt la la. Nou mande chak grenn moun ki la rann nou sèvis. E mwen menm m ka toujou pote Jephte sekou. M ka pote l sekou chak jou. M ka pote l sekou yon jou. E chak grenn moun ki la, se moun yo ap desann grenn pa grenn. Bon, m ap mande nou kòmsi olye pou nou voye yon grenn pwason ban mwen, men menm gen mwayen, m gen entelijans, m ka ale feche pou m pran pwason pa m nan. Sa vle di wè la, e kòmsi n ap ban m yon bourad. Pase deja di w mwen konn fè pizza, mwen konn fè cheeseburger. Cheeseburger a zewo wi, m ap pran vyann bèf mwen, m pile l lè m pa gen moulen. Sa vle di m ap pile l, m ap pase mizè nan pilon, apre sa m sizinen l, apre sa pou m fri l, pou m mete tout bagay. Sa vle di gen anpil bagay mwen konn fè, men malerezman m pa gen mwayen. Sa vle di gen anpil bagay m ka prezante. Mèsi Jezi la ki padone mesye sa, ki konprann ke ou ka wè moun k ap bagay ou pafwa, pafwa ou ka wè moun ki ka Pitit nou ka, e pa pou di madichon, ou ka gen yon pitit li tonbe nan pwoblèm wi, Ozetazini wi. Mèsi bokou, mèsi bokou. Piga w tankou w panse, ou konprann? Ou konprann? Imajine ou ka gen yon pitit yon bagay, ou konprann? Sa vle di, bagay yo Ozetazini, ou konprann? Sa vle di, piga w panse la ou wè moun nan la w ap ri, ou konprann? Nou di Sonal Jérôme ki fè yon jès. Sa w ta renmen di Sonal Jérôme ki fè yon jès avè w? Sa w ta renmen di Sonal Jérôme? Mèsi bokou Sonal Jérôme. Ma extra jimèl yo remèsye w. Ti gason m nan remèsye w. E biznis la ke m pral mete sou pye a, depo gazeuse, an detay e an gwo, remèsye w. Nou mande chak grenn moun ki la, ki kwè nan padone, m mande w tanpri, ou menm ki kwè nan padone, e se ede jèn sa. Ede jèn sa. Ede jèn sa. An nou sipòte. Pafwa nou renmen yon bèl istwa. Nou renmen yon bèl istwa kote yon bagay ki pou fè nou kriye. Nou renmen yon bèl istwa men nou pa renmen verite. Alèz menm ou wè mwen. Gen anpil moun ki di pou sa m pa rele zanmi, m pa rele zanmi, men an reyalite, e pa zanmi an te konn ap ban m move konsèy, men pa li te konn al di m fè fè sa, e mwen ki te vle fè fast money an, e mwen ki te kwè nan lajan vit. E lajan vit, lajan vit fè m soufri yon gwo doulè. Pi gwo doulè lajan vit fè m soufri, se m rate lanmò manman m. Manman m mouri, m pa gen tan al ba l dènye omaj. Wi, Joslan Etienne, wi, Joslan Etienne fè yon jès. Mèsi anpil. Nou mande chak moun ki la. Merci beaucoup, merci beaucoup Joslan Etienne, ke Bondye beni w. An nou ba l yon chans mezanmi, pafwa ou wè moun ki moun sa yo yo te depòte. Wè la menm menm gen lè m konn di m ta renmen pou Bondye ban m chans lan pou m te kapab ale omwen fè papye m nòmal, m al depoze yon tonm nan nan devan grav manman m pou m ka di l eskize m pase pitit gason l pa t la pou l te kòmsi ba l dènye omaj la, se nan telefòn moun ap voye foto ban mwen. Sa e pi gwo kochma ke mwen sibi a laj mwen, si m te konnen, si m te konnen toujou devan, si w te konnen toujou devan, enben, toujou dèyè. Egzakteman, e nan sa m pran, si w te konnen toujou dèyè. E si m te konnen, e pa sa m ta, e pa vi sa m t ap deside. Nou mande moun yo ki la. Manman s on pyès, manman s on pyès chè anpil. E jounen jodi a lè m ap tande mizik Demè, Demè, man mizik manman, sa rache m anpil. Bon, frè m yo, sè m yo, yo bliye de manman m, men mwen k dènye doulè a, mwen k dènye pitit la, e sa k fè m toujou chonje de li. E nou mande chak grenn moun ki la, e chak moun ki la, pou yo rann nou yon sèvis, pou yo ba Jephte yon bagay, yon moun ki te fè yon erè. Nou di Sandra a Jennifer ki fè yon, chak moun ki la, just fè jèn gason sa kado 20 dola sèlman. Mèsi bokou, Sandra. Just fè l kado 20 dola pou li menm, pou l kapab gen yon vi miyò. E piti k mennen gwo, mwen menm mwen trete premye m tankou dènye m, trete dènye m tankou premye m. Sa di m piti ou trete menm jan a valè a gwo, gwo bay menm valè a piti. Se pa t sa m pa t ap gen rezistans pou m fè tout tan sa pou m ann Ayiti toujou. Ay, mizè a li di, gen de lè pou mwen, gen de jou ou jwenn li alèz, gen de jou, kòmsi ann Ayiti, nan 7 jou de la semèn, ou te mèt di 4 jou m ale, 3 jou kann pasab. Chak moun ki la nou mande w tanpri, ou menm ki kwè nan padone, ou konprann? Ou menm ki kwè nan padone, ou menm ki kwè nan padone. Ah wi, m gen kouzen m nan Kanada ki ta pral voye yon kòb mwen depi an desanm, m pa janm jwenn chans pale avè l. E pa se telefòn, m pa gen telefòn. E se yon moun sansa, se yon lè konsa m adrese l. Men si tèlman bagay yo di, m oblije adrese yo. E jounen jodi sa moun k ap gade nou la, ou wè si yon moun nan pwoblèm ou ka fè yon jès pito w fè yon jès. Ou konn poukisa? W ap pran egzanp e moun sa yo ki te Brezil, ki ta prale. Mèsi avèk Guirlande Dominique ki lage 20 dola. Moun sa yo ki te Brezil. Brezil wi. Mèsi bokou Miriam. Yo ta prale Etazini, yo depòte. Si yo pat konn sipòte NBS, nan kisa yo tap ye? Paske gen anpil nan nou la m konnen kè nou di akoz de temwayaj li bay la malgre li chanje vi, gen anpil nan nou ki deja tou kondane nou pap bay. M garanti si l te vin la li bay yon lòt istwa nou plizyè la tap ede. Ou konprann? Men konnen ke ou menm tou ou pa pafè, ou menm tou gon istwa kache. Pafwa nan lavi se moun ki fè plis bagay ki mal, men se yo menm ki plis kenbe. Pafwa moun nan konn nan yon move bagay kounye a la wi. But, m wè kè nou, kè nou pa pou Jephte vre. Egal. Bon, kounye a la, men menm ki te konn ap fè, chak 3 zè, chak 3 zè tan m konn chanje yon abiman sou mwen. Men kounye a, rad ap fè prèske 7 jou sou mwen. Gade wè la, sa yon mayo nan yon vèy, nan yon vèy yon moun ki mouri, yo fè moun kado. Yon zanmi ki wè m avèk rad mwen tache twòp, kounye a li vini li fè m kado. Sa vle di sa se mayo yon moun ki. Nan antèman yo fè yon vèy, sa vle di dam nan mouri. Bon mwen menm sa fè m tris pou m mete mayo a paske gen li gen fanmi l ki toujou nan zòn nan ki gentan prèske ap bliye de li. Lè yo wè mayo a sou mwen e kòmsi m ap fè yo chonje kochma ankò. Wow. Men kounye a ki kote w dòmi Jephte? Nan depo, nan menm depo kote m anfème a nan mache a wi. Nan depo a, m dòmi atè, se avan la m pran yon ti kousen, menm pa menm yon dra, yon ti eponj pou m ka met atè, m ka ranje. Pase m bon, m plis anvi met komès ladan, epi tou lè m te jwenn yon lòt mwayen, m t ap anfème yon kote pou mwen menm a timoun yo dòmi an fwaye. Men pou le moman, m se komès ki panse nan ede m pase chak lè timoun yo gen bezwen yon kòb, yo ka vini, yo vini, yo jwenn kòb pou fè bwat, nenpòt sa l ye a. Nou mande chak grenn moun ki la tanpri, an nou sipòte jèn sa ki te fè yon erè. Ki te fè yon erè nan lavi li. Chak grenn moun ki la, an nou ede tanpri. Wi, sitou pou tout moun ki fanmi, ki zanmi m avè m nan lari ki pa t janm konnen mwen se Jephte Moïse, aka Thug One, aka Gunny. Mwen 3 dollar bill, 3 this bill still. Nou di mèsi avèk Predana Limage ki lage 20 dola. Di Predana, di Lima ki lage yon 20 dola, di l mèsi. Mèsi bokou Lima, ke Bondye beni w, ke Bondye beni fanmi w, pwoteje kay ou, mezon tout moun ki antre nan kay la ap beni nan non Fafou ki voye 15 dola, nou di w mèsi. Mèsi bokou, mèsi bokou. Sa pa kwè nan padone non mesye. Mèsi bokou pou sa w voye a li itil mwen anpil, ke Bondye beni w. Mwen m gen Francky Dumel, m gen Wesley, tout nèg sa yo Boston men. Si nou la, nou la toujou nou pa mouri, na fon jès avè n. Nou mande chak grenn moun ki la, tanpri m sipriye nou an gras. Si nou kwè nan travay sa, nou kwè nan travay sa, nou konn travay sa se Bondye. Ou wè yon moun ki ba misye yon donasyon, ou apresye m, ou renmen m. Ou wè mwen menm m te toujou, m ap toujou fè yon jès avèk misye. But pafwa m vle mete kote kè nou ye. Ou wè si w apresye m, ou renmen m, ou renmen travay m ap fè a, w ap ban yon donasyon. Ou konn poukisa? Paske misye te konn, mwen menm k ap ba nou sèvis jodi a, mwen menm k ap bay pèp la sèvis jodi a, misye te konn met manje nan vant mwen. Èske w konprann tonton? Ou wè anpil moun pa konprann. Sa kè m di w moun, anpil moun, ou wè yon moun ki misye te konn ban m manje, ou wè otomatikman, ou wè otomatikman m di sa, nou menm nou sipoze tou akeyi misye. Depi otomatikman m di sa, nou tout k ap travay, nou sipoze tou akeyi paske misye konn met manje nan vant mwen. Ou tande sa tonton m di? Tonton m di se konn ou pa konn kè l pou misye. E di wè, si w wè misye la, wè nou menm ki la, di Kris. E pa sa l t ap fè yo. Misye, li di yo, misye te konn ban m manje, mwen menm kounye a k ap sèvi tout moun. Wè men se moun ki wè misye Mibalè. Wè m te di w la? Men si se moun ki wè misye Mibalè, si wè met respè devan non misye. Misye, mwen menm jodi a k ap sèvi moun, misye te konn met ban m manje pou m manje. Lè m grangou, se lakay Jefte, Ozetazini. Wi, se lakay Jefte m te konn ale. Sa vle di, ki levanjil n ap fè? Si n ap pale, n ap di n ap fè levanjil ede moun k ap soufri. Sa vle di, se yon bon istwa sèlman moun vle tande. Moun vle tande bon istwa. Yon istwa ki fè zòrèy nou plezi, yon istwa nou renmen. Yon istwa kote ke ki nou damou, yon istwa. Non, li pa fèt konsa. Pase mwen menm k ap ede moun jodi a, misye te konn ban m manje. Anpil fwa m konn grangou, ou wè m konn al, pase lè m te konn ap bagay nan Salèm, bagay advantis, lè grangou a nan kò m, ou konprann bagay saba pakèt sesi sela, m pa gen pyès kote. M konn pa ka tann sèvis la fini non pou m al lakay Jefte m al manje. Pase m pa t gen pyès kote. Lè moun yo te achte kay bay sesa, yo te kite m pou kont mwen. Sa vle di jounen jodi a la, yon moun ki renmen m, ou sipoze renmen misye. Tout jès m fè an Ayiti yo. E kòm m ta di yon moun di l renmen m, li pa, yon moun ta di kwa, li renmen prensès, li pa renmen m. Sa, sa son, ou konprann sa m te di w la? Se yon mande chak grenn moun ki la. Amen, amen, amen. M bezwen chak moun ki la. Fòk nou kwè nan padon. Fòk nou kwè. Ou konprann? Fòk nou kwè. E tout moun ka, tout moun ka depòte. Tout moun ka fè yon erè nan lavi. Li merite chans. Chak grenn moun ki la, nan 8000 moun ki la, m konnen ke si m pa t ap mande èd la, m t ap gen nenpòt 10000 moun la. Chak grenn moun ki la, m vle w bay 20 dola. Nou bay 20 dola. E lè w bay yon donasyon, se yon sin de ou di Mackenson, si misye te fè m mal la, kote nèg sa te ka vin devan m la? Lè m ta di l kiyès m ye, m t ap toujou ede l paske menm si moun nan fè m mal, m t ap toujou ede l. Men lè m ta di l kiyès m ye, li t ap wont. Li t ap wont, li t ap wont. Ou t ap annik, li t ap annik leve l ale. Men misye jounen jodi a. Li t ap wont anpil. Hein? Bon m di w m sezi, m sezi anpil. E sa pi raz la, gade bon zanmi m ou ye, e pandansetan, m ap sipliye moun m di yo m pa ka ale pou kont mwen non menn. Fò w ta al avè m wi menn. Silvouplè nenpòt moun al avè m menn. Sa son egzanp lavi wi tonton. Misye te byen avè m, m te rete Ozetazini, m t ap mal manje, yo depòte misye. Lè yo depòte Jefte, m mal gade, m di mesye si Jefte, m konn al legliz, m di si Jefte te la, m di si Jefte, si, m di si Jefte te la m ta pral manje wi. Wi, m di si Jefte te la, m ta, si m di si Jefte te la, si Jefte te la, m ta pral manje wi. Men jounen jodi a menm yo depòte misye, misye ap soufri an Ayiti, misye ap di yon moun vin avè l, li pè, li di moun nan pou moun nan akonpaye l vin devan m. Pou l vin devan m. Paske, sa vle di ou te wont vini ou pa konnen sa m ap di w. M te wont vini. Bon, men manman pitit mwen m mande pèmisyon, m di, manman m a sa m ye m a prale. Li di, oh non, oh moun lòt bò pral gade, fanmi w ap gade. M di, men sa fanmi yo fè pou mwen? Fanmi yo se prèske yon, e prèske y ap tann pou m tonbe m mouri pou yo vin ban m yon bèl antèman, wi. Se sa sèlman m, pou mwen menm m santi yo moutre m yo prè pou fè pou mwen. Aprè sa, chak lè m ap di yo, oh, gade non. Ban m yon ti mwayen m ka fè biznis, m ka fè kòb, m ka bay tèt mwen. Premye sa k vin nan tèt yo, oh, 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 sesi sela ba. Kòmsi yo kole sou stil de vi m te konn mennen Etazini an. Yo panse toujou menm li menm mwen ye pandansetan. Bon, si w ta mennen vi sa an Ayiti, yo t ap touye w an Ayiti. Lè w pa paran, gon jan w panse. Men lè w vin paran, kounye a gon jan w panse. Sa vle di, lè m pa t gen timoun. On moun te ka di m on bagay, avèk pawòl ou di m la, m gentan an kòlè, m prè pou m batay avè w, m prè pou m al nan komisarya, m dòmi nan prizon. Men kounye a akoz m gen timoun yo, gen de pawòl ou di m, m di a, a sa pa anyen pase e bouch ou gen ki fè w ka di l ou pa leve men sou mwen. Bon mwen sa vle di m vin ap reflechi an granmoun pase m bezwen al lakay mwen aswè a pou m ka voye je sou pitit mwen lè y ap dòmi pou m ka pwoteje yo. E sa, e sa, e pi gwo mank yo pa ka retire nan tèt yo. Pou mwen menm, toujou kòmsi se hot dog la, hot dog la m toujou ye pandansetan. Wi, mwen gen stil hot dog, men mantalite m granmoun kounye a, se, m pa, se kòmsi e pa menm bagay, paske kounye a la menm menm, m ap met prensip, m ap bay lòd, ti gason m nan, li toujou tande mwen. Chak tanzantan nou pale, Tifi m yo chak lè yo fè yon dezòd, m met prensip, m bay lòd, m fè yo manje ansanm. Marasa se toujou diskisyon tout lasent jounen men m fè yo aprann viv ane lòt. Sa vle di, m pa, e pa di m di m pèfè men m ap mande nou silvouplè pou nou ka pran chans pase men menm, men menm ou wè la, lè m te Etazini, m te konn ap brase kòb, m te toujou konnen se yon bon fanm ki pou fè m pran chèn. E an menm tan tou, si se yon fanm ou ye, se yon bon gason ki pou fè w pran chèn. Sa vle di, yo pa bezwen oblije fanm nan. Ou wè yon moun, moun nan rele Wilken. Li di, m pral lage 150 dola nan sèl. Lè w lage l fè nou konnen. Nou di w mèsi anpil. Paske, ou wè tonton, mwen menm m di sa. Ou wè travay pa m nan, m pral konnen nou menm ki la ki gade, èske nou valorize yon moun ki gen valè pou mwen. Paske si w wè pa egzanp yon moun fè yon bagay li vini devan nou li pale avèk nou, kè di, enben mwen menm si m ta, yon bagay ta pase tou mwen menm, ou konprann? M tou fini mal tou. M mande chak grenn, nan 7000 moun ki la, m bezwen chak moun ki la fè nou kado 20 dola, kado 30 dola. Chak moun ki la, m sipriye nou an gras. M sipriye nou an gras. Fò zanmi m nan vini. Li tande m di m se bon samariten. Fòk li vini pou l wè. Se pou misye wè èske Jephte ou te janm bon panse m te ka vin Ayiti pou m fè m pa depòte mwen menm Bondye fè m gras m gen paspò ameriken. Èske ou te janm panse m te ka vin fè yon bagay konsa? Mwen menm m pa t ap janm panse ke ou t ap vin an Ayiti pou fè yon bagay konsa. Te gen yon kote mwen menm mwen te panse ke se kòmsi se Etazini ou ye, ou gentan ap pran gwo yon gwo grad ou kounya la ou gen dwa kòmsi si w te yon ti jan nan òchè kounya ou ka ale nan yon lòt bagay nan legliz la nan sans sa yo ki vin pi enpòtan pase gade avan la menm menm dekouvri frè James se pastè l ye. Wi James se pastè l ye wi. Si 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 e tout sa m kontan anpil m di yo e James ki toujou konn avè m nan repetisyon koral la Wi James wi wi pastè l ye. Lè m te konn al nan fè repetisyon koral sa vle di wè. James te ede m tou wi. Gon lè, gon sa James te, James, si James la map di sa tou. Frè, wi. E pa James, e pa James Jesus non, lòt James lan. James kout nwa. Mi, wi. Yeah, m sonje li te gen ti, on ti, on ti kò ti tèt li te chòv. Wi, li gon ti bagay devan. Ou wè James sa, gon lè m te anfèmen on chanm kay, m pa ka peye kay la. M te bezwen, m kwè m te bezwen 200 dola. Misye avèk madanm ni vini. Lè sa, ou konnen yo gen bil tou. Misye oblije sòti a madanm ni pou l al montre l ban m kòb la. Misye ban m 200 dola pou m te peye on chanm kay. James ki te fè sa pou mwen. Bon bagay, bon bagay. James ki te fè sa pou mwen. Felisitasyon, felisitasyon. E sa vle di ke m ap mande chak grenn moun ki la. E m konnen nou se bon bagay, m konnen nou se krèm moun, m konnen nou bay chans. M mande chak grenn moun ki la. Victor Noël ki lage 30 dola sou zè la, nou di w mèsi. An nou ede jèn gason sa. An nou ede jèn gason sa fè yon komès. Mwen m ta renmen ede James. M ta renmen ede Jephte, Moïse. Ou konprann? Jephte, yon sèl fwa ou ka vin devan nou Jephte. Ou pap ka vin de fwa ankò Jephte. Enben, n ap tande nouvèl de mwen, sitou pou, sitou pou fò, fò, fò m M pral wè l, m pral wè l. Wi, m pral wè l. Sa vle di, son sèl, Jephte, son sèl fwa. Sa vle di sa nou mande la nou ba ou, apre sa, ou pap ka vin kote m ankò Jephte. Non. Sa vle di, se, this is the only one chance that I'll have. That's the only one you have. Kankou baseball have three strike, Yeah, three strike. Yeah, you only have one. You only have one. You got one. If you don't take care of business, that'll be it, man. Nah, I'm gonna do it. I'm very, how should I say, I'm thirsty. I am thirsty. You got the drive. Yes, I have the drive for business. Right now, I'm really interested in. It's like, As for right now, is it your girlfriend or your wife is watching right now? Right now, I think maybe my family might be watching or In the friends. state? Yeah, I think maybe I have cousins. I have people all around in the state. Cousin, I have little cousin, big cousin. You know what I'm saying? But sa, Yo, sa, son what's good? Zopasi forever, my nigga. What's up? Keep your head up in Boston, E. Yeah, stay out of trouble. Yeah, stay Don't out do of nothing trouble. wrong so you don't get deported. No, my nigga, don't do nothing wrong so you don't get deported like me. You Yeah, heard? because it's not easy out there, man. It's not easy, man. Yeah, this is hell. Yeah, the Haiti you know is not the Haiti This is hell we living in right now. Stay out of trouble, man. This is the real hell. This is, you heard about hell? Well, this is the real This hell. is the real hell. Real hell, man. I was a pretty boy. Look at me now. You see? Oh, Yeah, you see? look at me. See? No joke, man. No joke. It's no joke, man. But nou mande moun yo e pou yo sipòte e jèn sa, silvouplè. Ou konprann? Mwen menm, m vle wè moun ba yon donasyon. Lavi a gen revè, revès ladan l. Wi, misye trete m byen. Pafwa, m konn al lakay, m konnen m konn al lakay ou, epi m pran, ou konnen tankou bagay yo konn bay mwen, m pran manje a yon pakèt. Wi, wi. M pran manje a anpil anpil, m di yo, m di yo, M mèt pran ankò? Li di, yo, yo, come on, man, yo, yo, go ahead, man. Se yon plezi li ye, papa. Paske se reyèl sa. E ben, wè, men m toujou di sa, lè m ap separe, men, e pi gwo vyann nan pou m bay moun. Ay, men m pa ka al bay moun bagay ki piti, men. Ay, sitou pou lè manman ap fè bagay la, kòmsi manman m toujou ap plenyen. Li di, yo, li fin fè manje a la, men menm, lè m fè lari, se gen de lè se fast food ki enterese m. Mwen, on lè konsa la, lè m pa manje manje anpil, li plenyen, l ap fè gwo kòlè. Paske, sa n ap di. Lè m pataje l avè l, kòmsi nanm mwen plenyen, men. Non, ou konn jere m. Men youn nan bagay m di tou, Jephte, tankou, how do you manage to stay out of trouble? Because si w te, ou t ap fè bagay ki mal, kijan ou t ap, ou pa t ap nan sa, ou t ap, m pa t ap la toujou. Ou t ap gentan bagay ou. Men sekrè mwen ki jan m menej an Ayiti. An reyalite, se lè mwen kontre yon moun ki entèlijan, m met entèlijans mwen deyò. M pale avè w, ou ka wè se yon moun ki fè lekòl. Men lè mwen kontre yon moun ki yon ti jan bosal, m met bosal deyò. Lè mwen kontre yon moun ki lan, m pa janm montre m ke m plis ke ankenn moun. Pase pèp pa m nan, m dekouvri lè w gon bagay lakay ou, depi w montre w pi fò pase w, ou ka li pase w, ou ka ekri pase w, se pou sèlman sa. Bon, ou ka chante pase yo, y ap dejwe w. M pa menm bezwen di w anyen. So, mwen menm, m kòmsi, si moun nan vin fè yon frekansite avè m, e lè sa l ap wè m malelve, men m pa pral premye moun k ap pral fè malelve a. Sa vle di mennen kòm on. But kijan w fè tankou, menm si bagay yo di pou pa foure men w nan afè moun? Bon, bagay yo di vre, kijan m fè pou m pa foure men m nan afè moun, se ke lè m pa genyen, m toujou konnen ke jodi pa demen, gon pwovèb ki di a, ou pa ka fè 1 an nan prizon epi tou jou yo pou yo libere w la w ale w bwè pwazon. Se kòmsi m toujou gon ti espwa demen ap miyò, demen ap miyò. E sitou m son moun ki renmen priye anpil. Sa vle di lè m priye kòmsi m toujou gen 2 fason, 3 fason a priye. Gen yon priyè de ou mande benediksyon, ou mande pou moun, gen yon priyè remèsiman. Men menm plis priyè remèsiman m toujou renmen fè. Sa vle di menm lè m pa gen, m toujou renmen remèsye pou sante m, remèsye m pou fanmi m, remèsye pou lòt moun. Mwen, m konn gen lè m konn fè priyè pou menm prezidan peyi a, menm pou moun lopital. Paske m bliye pwòp tèt pa m. Apre sa la, kounya la, m ale m dòmi. Men lè w wè sa ki fè m pa nan vòlè bagay moun ann Ayiti, se brenn nan m mete, m analize bagay yo. M wè peyi sa pa vrèman devlope, tankou si se te Sendomeng, m te ka fè de seri de de ti twa mouvman. Men ann Ayiti, al pran machin la pi devan e boule y ap boule w. Al vòlè yon bagay moun la, gade se rache y ap rache yon zòrèy ou koupe dwèt ou. E men menm m te toujou renmen mizik, m te toujou renmen mizik depi m te timoun. Sa vle di wè 10 dwèt mwen yo, m te toujou renmen pou yo nòmal. Zòrèy mwen, vizaj mwen, m pa toujou renmen l nòmal, m toujou pa vle ankenn pran ankenn tach. E sa k fè m pa al antre tèt mwen nan move vi ann Ayiti pase a 90 pousan moun ki fè move vi ann Ayiti, se oubyen yo boule w nan kawotchou, oubyen w fè vi w, w ap yo dejwe w, oubyen w ap bwè dlo sal nan kanal. Sa vle di game ayisyen e de game diferan. Sa vle di fò w vrèman smart. Sa vle di menm lè m vin ann Ayiti, m oblije fè kòmsi kote m rive pou m mete, kote m rive pou m fò, pou m jwe yon wòl moun sòt, m jwe yon wòl moun sòt. Si kote m rive pou m pale avè w entèlijan, m pale avè w entèlijan paske yon fason pou m pa fè moun rayi m paske sèlman ann Ayiti depi w ap mache fè moun rayi w, mache di ou sesi, ou sela, ou pi fò, ou konn chante, lè w gade wè y ap ba w mikwo moute. Lè w gade wè ou pi fò nan klas, lè w gade wè y ap ba w kaye moute, y ap ba w plim moute. Sa vle di poutèt sa sèlman m toujou mete m ba. Mete m ba, sa vle di. Ay yo vrèman di men nou gen 7000 moun jiska prezan nap mande èske pa gen moun ki vle ede nou ansanm avèk frè nou.